Pwofèt Mackenson, si m gen yon bagay m pa vle moun konnen, èske m ka di? Mwen menm piga moun pale moun mal avè m. Non monchè, e pa mal a moun m ap pale w, yon bagay m ap di w men piga w kite moun konn sa. Si w gon bagay ou pa vle moun nan konnen l pa vin di l avè m. Vòlè konfime. E pa mal a moun m ap pale monchè, men m ap di w bagay la piga w di moun sa non. W ap pale yon moun mal, swa ki fè yon bagay ou pa vle moun nan okouran de sa, pa vin esplike m sa. Bon poukisa ou pa vle m esplike w li? Paske kon m kwaze l m ap di men sa entèl te di m sou. Ah monchè pwofèt Mackenson, ou trèt wi, ou trèt wi. Bon m di w yon bagay an sekrè pou w rele moun nan w di sa. Pwofèt Mackenson, antanke yon pwofèt, si yon dyab ap atake m epi m site non l, èske l ap ban m vag? L ap fè yon retrè. Ah pwofèt Mackenson, l ap fè yon retrè, men poukisa l ap fè retrè a menm? Sa yo konnen an m konnen l tou. Ou ka vole m ka vole. Ah ok, yo ka vole, ou ka vole tou. Poko pwofèt Mackenson, ban m mande pastè Marco yon bagay. Pastè Marco, kisa pwofèt Mackenson ye? On ti tafyatè ougan li ye. Èske nou wè koze mesye? Pwofèt Mackenson, men pastè Marco di yon ti tafyatè w ye, yon ti ougan. Daprè ou menm, èske ou wè pastè Marco yon bèl gason? M poko janm wè yon nasyon moun lèd konsa mesye sou latè. Kiyès ki lèd konsa pwofèt Mackenson? M konn wè moun lèd wi. Sa se pastè Amel. Pastè Marco, si w te yon fanm pwofèt Mackenson te vin koze avè w, kisa w t ap fè? M ta fanm pou nèg sa ta vin koze avè m. M ap gade l nan pye rive nan. Ou gen istwa wi pastè Marco, men ou pale twòp de pwofèt Mackenson. E si li fè tiro? Pwofèt Mackenson gen zam wi. Ak zam nan. Ah ok pastè Marco, sak zam nan? E banm mande pwofèt Mackenson yon bagay. Pwofèt Mackenson, gon jèn fi la yo fil pou li. Daprè ou menm, poukisa yo fil pou li menm? Al fè krèy Etazini. Ah ok, pou kay fè krèy Etazini. Men pwofèt Mackenson, gon jèn fi la ki sanble ap pase gason. Plede pase gason. Chanje gason sou chanje. Ah, chanje gason sou chanje. Men tankou kisa w wè sa ta chanje a? Chanje gason tankou pantalèt. Ah ok pwofèt Mackenson. E pèp la, men kijan Ariel ap lage anglè sou nou, l ap kokobe nou. The best comment on dit solidaire? Solidarity, solidaire? Solidaire people. Langyèt! Anglè sa twòp pou mwen Ariel. L ap kokobe m. Anglè sa genlè yon lòt peyi ou soti avè l, se nou k pale anglè sa. Ban mwen yon ti lòt anglè. Thank you once again and let us work. The hard work is before you, before us. Pastè Marco, men Ariel ap lage anglè mawon sou pèp ayisyen an wi. Kisa pou m fè? Ariel, Pastè Marco fin pale wi, tchanpan, deyò!